di nou an. Sendomeng gen Nwèl wi la. Sendomeng gen Nwèl, Ayiti pap gen bagay konsa menm. Mezanmi fòk nou tout leve kanpe. Nou mele. Mesye Apredye fè nou fèmen dan nou. Nou t ap ede l kontwole kòb. Mesye Apredye di nou sispann pale. Mesye Apredye fèmen Kou Siperyè dè Kont. Se dènye bagay ki te rete nèt. Se yon peyi menm kote arete a sòti a pou pèp la te tou pran lari wi. Bon w konnen, genlè m ap fèmen dyòl mwen, genlè m ap bay vag. Pou pèp sa, aprè arete sa sòti, pou pèp la pa sòti menm jan l te sòti jan n konnen n te konnen an. An, yon arete konsa sòti, yon arete konsa sòti, kote Jovenel Moïse chwazi fèmen dyòl enstitisyon k ap defann enterè pèp la nan di poukisa w pran kontra sa a, poukisa w fè tèl bagay, epi tout moun annik fèmen je yo epi yo bay vag. Bon, antouka, m panse ke se konsa, m panse ke jodi a pèp la, pèp la pa sou sa. Paske pèp la pi fò ap tann viza, pi fò gen moun aletranje. Nou prale, m gen enpresyon nou bay vag. Franchman, nou bay vag. Paske pou pèp sa pa tou leve kanpe, pou pèp sa pa tou pran lari, pou l mande poukisa Kou Siperyè dè Kont, ki pwoblèm Kou Siperyè gen kont gen a Jovenel, ki pwoblèm? Ou t ap regle yon bagay kouran, Kou Siperyè dè Kont ba w pase, ki pwoblèm ou gen? Ki pwoblèm ou gen ak Kou Siperyè dè Kont Jovenel? Ou te di l kite kontra kouran pase, li kite kontra kouran pase, ki pwoblèm ou gen avè l kounye a la? Se paske ou bezwen bay, ou bezwen bay Madan Martelly dechaj. Ou bezwen bay Michel, non, kò Michel pa bezwen dechaj. Ou bezwen bay Laurent Lamothe dechaj. Hein? Ou bezwen bay tout vòlè ke non yo site nan lajan Petro Caribe a dechaj. Se sa. Ou dezame Kou Siperyè dè Kont lan lide pou tout moun fèmen je sou sa k ap regle, pou ka fè yon eleksyon panding pandang, pou mete baraj pou vòlè, paske depi nèg la fin pase nan eleksyon, p ap ka fè l anyen ankò. Ya, fè eleksyon prese prese, mesye, prese prese. 7 fevriye, avan solèy leve, Ayiti libere, Jovenel penitansye. Men mizik sa m anvi chante, kwè m si nou vle. Men lè m ap gad pèp la, m panse l ka pa posib. M panse ke genlè se mwen sèlman t viktim. Genlè se mwen t gen tout pwoblèm sosyete a te dwe gen an. Genlè se mwen menm sèlman t gen pwoblèm lojman sosyo. Genlè se mwen menm sèlman t pa jwenn inivèsite. Genlè se mwen k pa jwenn lopital. Nou konn al lopital jeneral, moun ki la yo? N ale deja? M pa konnen. Mwen menm m al lopital Sendomeng, m fè nenpòt 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Repiblik Dominikèn, m fè 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Lopital jeneral te gon nèg sou kote m nan, m p ap bliye. Te gon nèg ki sou kote m nan, lopital jeneral, se li menm ki kenbe sewòm li nan men l k al achte yon spageti deyò a yon kola. Nan pede manje spageti a pil grès, sòs tomat, mayonèz, fyèl li pete sou kote m nan. Chak kou l ap mande moun prete sewòm, tankou nèg ki lan sòl. Lopital jeneral wi. Nèg ap mande prete sewòm tankou moun ki lan sòl. Bon, gon dam ki lopital jeneral k ap pran woulib kabann. Chak kou yo deplase ak yon pasyan pou y al fè yon egzamen pou li, li menm li prete kabann nan. Dye o! Dye! Èske nou konnen se sèl lopital jeneral nou genyen kòm pi gwo lopital leta kote kòb taks nou ye? Lopital jeneral, lè m rive lopital jeneral, se tann yo tann yon moun mouri wi pou yo te ban m yon kabann. Doktè a di fè yon ti tann, gen yon moun k ap rakle la, otomatikman l mouri, w ap jwenn kabann li an. Nou panse se jwèt? Èske gen nan nou ki fè eksperyans al lopital jeneral deja? Èske w konnen se sèl nan lopital leta Ayiti lè yon fanm akouche fòk li peye? Si fanm lan ap fè sezaryèn fòk li peye nan kòb taks ou a? Èske w konnen Sendomeng la, depi w fè pitit nan yon lopital leta, menm manje yo ba ou, menm akonpanyman yo ba ou? Kounye a n ap di m Sendomeng se Sendomeng, Ayiti se Ayiti, men poukisa n te fout bezwen yon peyi? Poukisa n te bezwen yon peyi? Mwen m al lopital jeneral, se tout tan moun ap prete sewòm wi, tankou se sòl yo fè wi. Tanpri vwazin, ou gon sewòm prete m, m gon pasyan la, li pa gen fanmi, jwenn yon sewòm pou li non. Lopital jeneral wi. Pou m al fè yon egzamen, se yon ti machin yo prete. Se manman m ki vin wè m ki te gon ti machin. Yo foure m anndan l tankou se yon krab pou m al fè yon egzamen sou Channmas la wi. Lopital jeneral pa t menm ka fè yon skanè pou mwen non. Epi kounye a, nou kanpe n ap gad nèg sa yo ki fin manje tout kòb sa a, ki ap gaspiye toujou, epi yo fèmen dyòl kou Sipeyè dè kont epi nou pa pran lari. Epi ou gen pou wè enpav yo vin joure m la wi. Ou gen pou wè, moun k ap joure m yo e pa pèp la. Pèp la pa la, pèp la, m toujou di sa. Ou wè, anba live mwen si m di pèp la la m mechan, pèp la pa la. Pèp la pa la. Pèp la pa la. Apre Dye, li manje, li manje mèt Dòval anlè a. Nou pa di krik. Li manje mèt Dòval. Nou pa di krik. Li manje Gregory. Nou pa di krik. Li manje Evelyne Sincère. Nou pa di krik. Sèlman al fè foto lòt bò a, fè omaj, fè viziblite griyen dan nou. Epi apre sa nou tout retounen nan aktivite nou. Bann ipokrit. Pa di krik. Chita pran pòz nan pèp, kouri la pote flè, fè makak. Fè makak. E nou fò nan pote flè. Franchman, se pèp ki pi fò nan pote flè. Nou fò nan pote flè, lan di adye, rest in peace. Men fò m di nou sa, si m nou menm, m t ap pito di rest in peace Ayiti m fini, m fè yon sèl fwa. Paske tout moun sa ap mouri nan geto a la, tout masak sa ap fèt. Moun ap mouri chak jou. Kòb ap boule. Nèg ap vin pi rich. Nèg ap achte kay aletranje. Nèg ap bati richès yo lòt kote. Nèg ap gran nèg sou taks nou, sou kòb nou, sou do nou, sou san nou. Epi tout lajounen depi yon konpatriyòt mouri, nou Evelyne Sincère la epi fini wi. Rest in peace nou fè foto epi pwogram nou kontinye. Nou kontinye jwe bal nou jiskaske gon lòt Evelyne Sincère ki mouri, on lòt Mèt Dorval ki mouri, yon lòt Grégory ki mouri, paske se bòz k antre bòz, politik an Ayiti tounen bòz, se bòz k antre bòz, se bandi k arete bandi, se gang k ap dirije gang, se prezidan k ap kraze yon peyi, e konsa l ye. Kounye a nou kanpe pou yon dekrè konsa sòti pou pèp ayisyen pa dekrete lapèmanans, pou menm kote a peyi sa pa bloke nan men misye. Epi kounye a l alèz, bon kounye a ou konn ki dekrè l pral sòti, l pral sòti yon dekrè pou manda l la pa fini. Mwen menm Jovenel kòm konseye sa m ap di w, sòti yon dekrè pou manda w la pa fini. Sòti yon dekrè pou fè plis ke 20 tan nan peyi sa. Ou mèt sòti yon dekrè. Sòti yon dekrè pou pa kite l. Oubyen kòm Ayiti te rele Ayiti Toma, ann rele l Ayiti Moyiz. Ou mèt sòti yon dekrè, bay Ayiti yon lòt non, rele l Ayiti Moyiz. Paske m pa ka konprann. Pou yon pèp konsa, franchman, pèp la dekourajan. E m ap di w pèp la dekourajan. Nou genlè panse lè n sòti e pou moun nou pral goumen. An nou panse si n sòti la, e pou moun nou pral goumen. Paske nou pa vle wè Lavalas, ta annik pwopòz nou fout renmen phtk, o Lavalas te fè w mal, o pito phtk. Kounye a nou tounen fanatik, nou tounen moun ki renmen Real, Barcelone, o mwen men Divalyeris mwen ye, mwen m pa t vle wè Lavalas, o Lavalas. Se kòmsi m te ka di yo bliye si Ayiti enpòtan. Yo fanatik e mat, ou tande sa di w, mwen Mateli m ye, Jovenel, sa di w, men tèl, men tèl, ou pa janm jwenn yon moun ki Ayiti. Sa menm banm Moïse Jean Charles, banm Youri Latortue, nou tout ap mache dèyè moun, nou vin tchoul moun, souf nou kout, nou bliye peyi an, nap defann moun. Nou tankou moun, tankou m ta ka di w ki bliye ki pran Ayiti tankou yon chanpyona. Nou chak menm yon moun, nou tande, Aristide, mwen menm map mouri pou Lavalas. Kisa? Jodi an gon kesyon de Lavalas? Gon kesyon de makout? Gon kesyon de phtk? La son kesyon de Ayiti li ye cheri. An sa vle di, paske w gen pwoblèm a Lavalas ou pa vle Lavalas repran pouvwa, ou pito phtk kraze dènye ti sa t te rete a? Vouzan pou ou. An paske Lavalas ou te viktim sou Lavalas, ou panse kou kite phtk fè sa l vle, se sa k solisyon an? Ou panse paske w te viktim sou Duvalier, kite Lavalas fè sa l vle se t ap solisyon an? Non men jodi a se pou Ayiti pou nou ye. E pou match foutbòl li ye. Pitit ou ki kote l ap viv la? Nan Lavalas l ap viv? Nan phtk l ap viv? Nan Duvalier l ap viv oubyen an Ayiti l ap viv? Ki kote pitit ou ap viv? Ki kote w rete? Ki moun ou ye? N ap pale de peyi la. W ap di m, oh, Lavalas te fè plis dezòd, plis kòb te boule sou Lavalas. Oh, plis moun te mouri. Oh, entèl te mouri sou Lavalas. Oh, men sa vle di, paske entèl te mouri sou Lavalas, moun mèt kontinye mouri la? Paske entèl te mouri sou Duvalier, moun mèt kontinye mouri la? Sa vle di, li pa pi? Oh, te janm gen kouran nan peyi a? Toujou pa gen kouran. Oh, dat moun ap mouri, poukisa se sou Jovenel tout pale sa yo? Sa vle di, depi moun t ap mouri sou Duvalier, moun mèt kontinye mouri la? Moun t ap mouri sou Lavalas, yo mèt fout kontinye mouri la? Ki moun nou ye menm? Ki mòd moun nou ye? Sa vle di, jodi a nou pran peyi a tankou yon match foutbòl, tankou lè n ap gade Real a Barcelone. Mwen menm m pa vle wè Lavalas. E de Lavalas n ap pale la? E de pitit ou a yo pral kidnape demen? De pitit ou a yo pral kidnape demen, ou menm menm. Gon moun anba live la ap kidnape yon pitit li demen, m pa bezwen pwofèt. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle ap kidnape yon tonton w. Bon m tounen yon pwofèt sou live la. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle ou pap ka moute chodyè. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle ou pap ka moute chodyè. M ap pale avè nou. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle ap arete yon moun pou ou. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle w ap pran yon bal mawon. Gon moun anba live sa, demen si Dye vle ou pap la, e ou menm menm y ap touye, y ap fout yon bal nan tèt. Paske ou konn sa w bliye? Ou bliye ke se pa pwoblèm nou gen a Lavalas, phtk, Duvalier. Nou gen yon pwoblèm pou Ayiti. Paske Lavalas moute yo jwenn, li bay anpil milyonè. Phtk moute yo jwenn, li bay anpil milyonè. Duvalier te moute yo jwenn, li bay anpil milyonè. Ayiti moute l pa jwenn, nou chaje pòv. Tande wi, Lavalas moute, li bay anpil milyonè. Duvalieris moute, yo bay anpil milyonè. Phtk moute, yo bay anpil milyonè. Preval te la, li bay anpil milyonè. Privè moute, li bay anpil milyonè. Nou konn kiyès ki pòv? Nou menm ki pòv. Nou pi pòv. Ayiti bay plis pòv lan zòn nan. Plis bounda chire. Plis moun ki pa ka manje. Plis moun y ap rele kokorat, grapyay. Ayiti se peyi ki gen, Ayiti lan Karayib la ki gen mwens lopital. E nou gen mwens lekòl, nou bay mwens moun. E konsa wi. Ayiti jodi an, ou tande, moun nan rayi sa a, mwen m pa bezwen makout, mwen menm ban m phtk m. Bon phtk w, e de kisa w ap pale? Ayiti pa ladan l? Sangwen, manfouben. Ayiti pa fout ladan l? Kounye a w ap tann yo touye yon lòt Evelyne Sincère. W ap tann yo touye yon lòt Evelyne Sincère. M pral pwofetize ankò. Demen, gon moun anba live la. Nèg la fè m pa pale la, 2 moto. Kòlmado sa yon pwoblèm yo ye wi. Kòlmado yon pwoblèm yo ye. Ya. Demen m di nou wi gon moun anba live la ap kidnape yon moun pou ou. Yon moun anba live la. W ap gen yon moun ki sòti ap kidnape l. M pa ta swete l men nan ki swete m te ye. Bon, yo kidnape moun chak jou. Sa vle di, se nou k anba live la pou Bondye beni, e lòt malerèz yo pou yo kidnape moun pou yo? Non, monchè. Bon, degaje w met grenn nan bounda w. Sa vle di, si w pa vle yo kidnape yon moun pou ou, e kidnaping nan k pou kanpe. Paske yo pa fè lis. Ou pa konn kote w ye nan lis kidnaping nan. Ou pa konnen si w nan premye pozisyon, si w nan milyèm pozisyon. Ou pa konn ki kote w ye nan lis kidnaping nan. Ou menm ki anba live la la, ou pa konnen grenn katouch ki pral chape a, ou pa konn si se nan mounda w l ap antre, ou poko konnen, sa k di w. Adje oo. Sa vle di, Ayiti vire w tankou yon boul bòlèt. Ou konnen nan 100 boul la, gon bagay k ap sòti kanmenm. Sa di, se ka pitit ou, se ka tonton w, se ka frè w, se ka sè w, men kanmenm fòk gen tiraj. Kanmenm fòk gen kidnaping, kanmenm fòk gen moun ki mouri. Antouka, kòm jèn gason ki sot nan Site Solèy, pitit Sòyèt, bounda chire, ki fè non nan komedi, kote se pèp ki te ban m bravo, ki fè non nan komedi, kote se pèp ki te ban m ochan, kòm pitit pèp ki te gen sponsò, ki te gen yon pakèt gran nèg ki te konn ban m pote mak pou yo. Kòm pitit sòyèt ki soti lwen ki pa t gen non, kòm pitit sòyèt ki soti pi ba ke ba ki te antere, mwen gon grenn bagay mwen konprann. Tout moun ki pou chanje vi w se goumen pou goumen pou sa. Si nou kwè ke sitiyasyon nou ye a nou bon, si nou santi nou stab e nou konfòtab, si nou wè m se yon menas pou nou, bravo. Si se mwen menm kote m ye a, a 5 kout kouto nan bounda m, si se mwen menm kote m ye a ak mizè m, si se kote mwen menm kote m ye a ki pa wè fanmi m depi an janvye, Si se mwen menm kote m ye a ki gen fanmi m ki abandone m paske m fè chwa pou m goumen pou nou. E si m ta fè nou tande mesaj fanmi m, fanmi m ki abandone m, lè m di fanmi m nan, fanmi m ki abandone m nan batay pou pèp ki di m sa m foure dan m nan bagay sa yo e mouri m ap mouri. Pèp, pèp se pèp engra, y ap joure w, y ap antre nan manman w. Wi, m konnen. Nou t ap konprann. Nou t ap konprann. E sa fè m di, m pa mande moun pou angaje yo. Men m pa ka fè moun moun, m pa gen lekòl moun. Moun ki t ap fè moun yo, yo manje, yo manje Mèt Dòval. Gregori t ap prepare pou l al konstwi moun, yo manje l. E tifi a la ki t al fè, ki t al nan filo, men pa filozofi non, ki t al nan filo, ki t al konpoze nan filo, yo manje l. Epi sa se sa nou ka konte, sa se sa nou ka wè, sa se sa nou ka tande. San konte sa nou pa tande yo, sa k mouri an silans yo, anndan geto kote k pa gen laprès yo, sa ki pran bal nan tèt yo, sa yo touye paske yo pa respekte bandi yo. Ya. Ya. Mwen menm, kounye a nou pran ti mwen menm la kòm menas. O Matyas fèmen dan w, nou panse mwen menm mwen ka ranvèse Jovenel? A kisa m pral ranvèse Jovenel la? O, mwen menm ki ka ranvèse Jovenel, kounye a kote m ye a la m ka plis ranvèse prezidan dominiken an. Menm kan y ap pete moun dam, bon sa m ye. Bon nan ki ranvèse Jovenel mwen ye? Mwen jis di nou pran desten nou an men. Nou se yon ekip moun ki bliye si n se moun. Nou bliye si n se moun ki fè moun deja. Nou bliye si n se moun yo pran egzanp sou nou pou nou moun. Jodi a y ap tiye moun pou nou, n al depoze flè. Jodi a Jovenel gon grenn tweet depi yon moun mouri yo tou sòti l. Jovenel gon grenn tweet ki tou prepare pou tout moun ki pral mouri. Fò m di w pandan w anba live la la Jovenel gentan fè tweet ou a deja. Tweet lanmò w la gentan ekri deja. Bon se si lanmò w la popilè wi. Si w pa mouri anndan geto an silans wi. Wi si w pa mouri nan pran kanntè pou reken manje w wi. Tweet m ap di w la se tweet si w mouri atis al depoze flè pou ou wi. Tweet m ap di w la se tweet si w mouri yo gentan bay kadav ou wi. E pa tweet si yo antere l anndan geto a non menm jan yo antere Vladimir Legagneur la non. Tweet m ap di w la e tweet si w fè non wi. Wi tweet m ap di w la se tweet si w te Gregory ou mouri anndan fakilte a etidyan yo leve kanpe wi. E pa nenpòt moun ki jwenn tweet Jovenel yo non tweet yo chè wi. Se tweet lè Jovenel santi manda l menase wi. Tweet li fè yo se tweet lè l santi pèp la ka leve wi. E pa nenpòt tweet non. Masak ki fèt nan geto yo pa t gen tweet non. Masak ki fèt Lasalin pa t gen tweet paske l pa t popilè. Li fèt anndan an, se moun ki te la t konnen, se moun ki te fè krim yo t konnen. Masak ki fèt Bèlè, wè, pa t gen tweet, wi te gon tweet. Te gon tweet. Te gon tweet ou konnen l te popilè, moun yo te rasanble sou Channmas la. E sa fè m wè n engra, nou mechan. Mwen nou tout t ap senpatize a ti pitit ki te sou Channmas la. N gentan bliye wi la. Nou rezoud pwoblèm li, nou peye lekòl pou li, nou bay paran l kay, epi nou rezoud pwoblèm li. E pwoblèm sa Ayiti genyen. Chak kou, m tande gon nèg sou Facebook la ki di l pral fè antèman Evelyne Sincère. Kounye a se antèman w anvi fè zanmi? Chak moun ki mouri, de twa moun leve men pou fè antèman. An moun ap chèche lavi, nou menm n ap chèche fè antèman. E sa Leta fè tou wi. Chak kou l touye yon moun, li rele fanmi an, tankou l te rele fanmi Mèt Dorval, li lage yon kòb lan men yo, epi antèman fèt an silans. Yo touye Grégory, yo rele nèg nan inivèsite a, yo rele paran Grégory, yo fout li yon kòb, antèman fèt an silans. Menm jan yo pral fè l pou Evelyne Sincère. Nou pi fò lan antere. Pouvwa konnen nou renmen kòb antèman. Ou pa wè menm lè w mouri fanm ou al fè al kouri pote mò ale pou 10 pousan. Ah nou renmen 10 pousan. Kòm pouvwa konnen se pa lavi moun ke nou renmen vre. Nou menm se lè nou gon moun mouri nou santi lamò egziste. E nou menm tou depi nou jwenn kòb nou bliye si n gen moun ki tonbe. Yo fè l. E sa chak Dorval mouri nou pa kanpe, Jovenel toujou la. Bwa pou n ale. Grégory mouri nou pa kanpe, Jovenel toujou la. Bwa pou n ale. Masak Lasalin nou pa kanpe, Jovenel toujou la. Bwa pou n ale. Masak Bèlè nou pa kanpe, Jovenel toujou la. Bwa pou n ale. Ou konn sa k rete pou fèt? Ou konn sa k rete pou fèt? Se annik l ap fè yon bagay avèk Ayiti l fini. Tout moun k ap ranse pou kesyon kòb Petro Caribe, k ap ranse pou kòb ki prale, k ap ranse pou Kou Siperyè dè Kont k ap chèche l kont, k ap ranse pou Jovenel ki bezwen fè yon eleksyon panning pannang pou l met tout moun Petro Caribe yo pou yo pa pale avè yo ankò. M panse se sa l rete pou l fè epi pwen final. Men m toujou di sa wi. Ou wè Jovenel, ou wè si nou pa kanpe? L ap annik ret lakay li fyèl li pete. Tout inosan sa yo pa ka ap tonbe pou ap viv byen menn. Paske m di sa, m t ap di yon zanmi sa, m di, li di m pèp la p ap kanpe, Jovenel ap rete. M di l, ou konnen Bondye gen jistis, frè m. M di konsa, ou wè pèp sa t pa vle kanpe a, jistis la fèt nenpòt jan. Paske jan m wè Jovenel la, la l prèske TB. Wi, jistis la fèt yon lòt jan. Lè w fè mal, wè depi l parèt, ou wè l dechonse, malgre l ap vòlè tout kòb sa nan ona, malgre l ap vòlè tout kòb sa nan fè fo kontra, nan pran 15, 20 pousan nan chak kontra k ap fèt, ou pa wè li sanble yon moun ki pa manje. Ou pa wè Jovenel tankou moun k ap soufri. Bondye ap pran l kanmenm, paske nou menm nou ka pa ka bay jistis, men pou pil san inosan ki koule la yo nan geto yo, ti bebe ki pran bal, fanm ansent ki pran bal, nou panse bagay sa yo fèt nan tout peyi? Etidyan ap pran bal anndan fakilte, nou panse l fèt nan tout peyi? On batonye ap mouri bò kay prezidan, nou panse l fèt nan tout peyi? Nou panse pa gen lòt jistis? Nou panse se sèl nou ki ka bay jistis? Si nou pa leve kanpe, jistis diven ap leve kanpe e l ap mete nou de kote. L ap mete.